pa ta ka kòmanse sans avoir, comme d'habitude, une pensée très spéciale pou anpil militan ki mouri nan batay la. Pou anpil fanmi k ap kriye, k pèdi mari, pitit, depi batay la kòmanse. M pa ta ka kòmanse san m pa gen yon panse trè espesyal pou yo. Pou anpil nèg ki blese, anpil nèg ki nan prizon. M pa ta ka pa site non yon nèg kon Gary Philémon, Anèl, Jòb, Kilik, Babas, Apolo Okap, tout Jan Deni ki nan prizon, m pa ta ka kòmanse san m pa gen yon panse espesyal pou tout nèg sa yo. M pa ta ka kòmanse tou san m pa di ke sektè demokratik la ap kenbe batay la joukaske peyi a libere. Paske li klè pou nou, tout mizansèn nou wè k ap fèt la, se paske Jovenel wè pa rete l anpil tan pou l ale. Se paske Jovenel pè, li konnen ale an pa vle di pran avyon, ale an se penitansye nasyonal ke l pral ye. Paske gon pwoblèm ki klè kounye a. Genyen 3 gwo bagay peyi an genyen la ke okenn moun, Jovenel twò piti pou l solisyone. E se li ki antrene tout bagay sa yo nan peyi an. Nou gon kriz ekonomik majè e se pa mwa ki vè vou raple lè zendis makwo mikwo ekonomik, laprès konnen yo. Pa egzanp, laprès konnen ke nou gon to denflasyon ki frole lè 23,4 pousan. Nou gon defisi bidjetè ki eksèd lè 48,4 pousan. Nou gon to de kwasans ki a 0,9 pousan, le plus bas de l'histoire de ce pays. E nou gon to de kwasans demografik, sètadi ke moun k ap fè pitit, ki a 1,39 pousan. Pandansetan, nou gen yon dola prè de 125, 130 goud pou yon dola. Ki moun ki mennen peyi an nan tout sa? Yon papa vòlò, yon papa chat, yon papa asasen ki rele Jovenel Moïse. Nou rive nan yon stad kote ke gang nan tout peyi a, tout kote w pase, se gang. Ki moun ki mete gang yo ankò? Yon papa vòlò, yon papa chat ki rele Jovenel Moïse. E gon bagay ki fè m mal anpil, se ke dimanch dènye ki se te 9 out 2020, ils n'ont pas eu le sens de l'histoire. Paske le 9 août 1858, c'était la mort de Claire, de Heureuse Félicité Bonheur, la veuve de Dessalines. Epi nèg yo bay yon spektak hideux nan Palè Nasyonal, kote y ap joure direktè jeneral lapolis, men ils se sont entendus pour ça. Se yon sinema pou di tande nou pral joure w pa okipe nou non, nou pral joure w, men yo pa konn istwa ke dat sa, gon fanm, gon fanm, yon fanm total, e m pwofite pou m salye tout fanm nan peyi Dayiti ki te lage yon nèg ki te marye a yon nèg kon Desalin. Men lè m ap gade valè fanm ayisyèn, fanm pure, sansib, sansyèl, edike, bòn, tand, m estime ke pa gen fanm ki te ka fè Jovenel. Se yon kout loray ki kale sa. Lè m ap gade fanm, lè m ap gade valè fanm, lè m ap gade valè fanm ayisyèn, m pa kwè okenn fanm ta ka kenbe yon mal malonèt konsa, nou wè pa malonèt m ta pral di non, nou wè non, m pa di rès la. Yon malonèt konsa nan vant li. Se yon nèg yon kout loray fè plaww! Epi l lage l bò lanmè. Epi lè l fin fè l, gen de femèl chen k pa di pran tete pitit. E nèg sa, se li ki vin rive nan stad, ki kraze tout enstitisyon nan peyi a. Kote n ap pale la, on constate l'effritement de l'institution policière, ke m pwofite salye SPNH. Ke m pwofite salye tout polisye ki nan mawon paske y ap defann dwa yo e yo vle mete yo nan prizon. M pwofite salye tout pwofesè lekòl jo pandan n ap pale la ki nan lari, k ap goumen pou meyè kondisyon de travay. De nèg ki ban nou le pain de l'instruction et qui n'ont jamais été honorés, même à titre posthume. Bon, yo pa ta ka onore, yo pa konn valè yon pwofesè. Sa l vle di. Epi, sèl sa ki mete, ki rete nan tèt Jovenel, comment persécuter les honnêtes gens de ce pays. E gen nèg l ap kòwonp, gen de nèg sendikalis m wè k ap mache nan tout peyi a fè konferans, pale de eleksyon. P ap gen eleksyon nan peyi sa! P ap gen eleksyon nan peyi sa! P ap gen eleksyon nan peyi an! Ki klè! Afè CEP, afè CEP sa, non! Li p ap egziste! Nou pa nan CEP avèk Jovenel. Eleksyon Jovenel penitansye. Mwen m ta renmen konnen gon bagay ki klè. Kòm senatè Youri ki fè yon fèm, nou nou klè. Si yo t vle regilarize tout prè k ap fèt nan ona kòman l ap fèt kounye a, nou nou pou lòd. Nou nan sektè demokratik la, nan tranzisyon k pral fèt la, nou pou la bòn gouvènans. Men nou pa nan pèsekisyon politik. Yon nèg k ap peye tout bon l, On nèg ki prete kòb nan ona, ki peye, ki onore, lè w ap kouri dèyè senatè Youri Latortue, li pa lòt bagay ke pèsekisyon politik. Ou kouri dèyè le sektè prive, nan moman nou pale la, pèdi plis ke 60 a 70 pousan de son chif dafè. Epi, w ap kouri dèyè Dimitri, paske l te bay blakawout. Epi nou gen 2 mwa la nou pa gen kouran. Or ou menm kouran ou vle bay la, se kouran, menm kouran ou vle bay la wi, se Abdala, se moun paw ou vle mete ladanl pou vann kouran, pou fè lajan. Paske Jovenel son nèg son sèl bagay li reflechi, vòlè, asasine pèp ayisyen. Nou, nou klè, nou klè, nou klè sou sa. Youri Latortue pap kouri. Okenn nèg nan sektè demokratik la, Jovenel twò piti pou l fè yo kouri. Li gon bagay ki klè. Ki moun ki vòlè lajan Petro Caribe a? Ki moun ki vòlè lajan Dermalor? Ki moun ki vòlè lajan Sofiday? Ki moun ki kraze peyi an? Ki moun ki ban nou yon dola pou 130 goud? Ki moun ki asasine moun Lasalin? Ki moun ki asasine moun nan Tokyo? Ki moun ki mete gang nan tout peyi an? Enben, lè yon papa vòlè, yon papa asasen fin fè tout sa, epi se dèyè Youri Latortue w ap kouri? Se dèyè Dimitri Vorbe w ap kouri? Se sektè demokratik la w ap kouri? Non! Nou nou klè. A pati de sèt konferans, e se la nouvèl, mobilizasyon an dekrete apati de jodi a. Nan tout kwen, dayè m p ap bay dat. Laprès, m ap ban nou yon konsèy. Nèg laprès yo, zanmi m, frè m laprès ke m renmen anpil. Dayè pou sa nou fè, mesye m ap mande fò se yon bagay espesyal pou m ta pran m mete nou. M ap ban nou yon konsèy. Leve bonè. Paske nan chak kwen nan peyi an pral gon sipriz apati de demen. On sipriz non vyolan, men aktiv. Aktiv. On sipriz non vyolan, men aktiv. E se paske nou, nou kwè, nou konnen sa, nou konnen sektè demokratik la, la sèl arme ke l genyen, se l'arme de la dialectique. Nou pa gen zam, nou pa nan gang, nou pa nan touye moun, nou pa nan vyolans. Men kanta mobilizasyon, piman zwezo, aktiv, aktiv, se wa nou ye nan sa. Se wa nou ye nan sa. E nou dekrete, apati de se prezan moman, aprè la konferans de près, nou, nou nan lari, n ap pran lari, e n ap di tout moun, nou pa nan kesyon 7 fevriye 2021 ak Jovenel. E apati de kounye a, jan m konn tande fòs Kanapevè reveye, nèg Kako Dayiti yo, tout lòt gwoupman ap di, apati de se prezan moman, fò avan 7 fevriye 2021, Jovenel kite peyi a. E n ap di, nan sektè demokratik la, nou ini, nou ini, nou ini. Depi yon nèg, w atake senatè Youri, w atake senatè Sorel, w atake Nenel, w atake Beauplan, w atake Marjorie, w atake Fortuné, w atake Dizay Kanapevè, w atake nenpòt ki nèg, Patrice, w atake nenpòt ki moun, w atake nou tout, paske nou p ap kite ou manje yonn nan nou. Jovenel, mete gason sou ou, sektè demokratik la, pèp ayisyen an nan dèyè w. Venceremos! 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 Paske mwen konstate gen enèji toujou. Jodi a pap ri. Gen enèji. E si gen enèji, se ke nou prè pou n goumen. Nou prè pou n batay. Men gon gwo randevou. Gon gwo randevou nan semèn nan. Jedi la. Jedi li ye! Jedi li ye! Sa se randevou. Jedi li ye, se bonè bonè, konsa nou reveye nan bonè. Operasyon kay mason. Sa vle di m ap la mwen. M pa konn si n ap la nou. Nou pral reponn. Mon poul lakay mwen m gen Jovenel atake l m ap batay avè l. Pwovokasyon ULCC avèk Jovenel ap fè nou. Lè sa m pral nan operasyon koupe kou. Men nou konprann trè byen demach ULCC a. Paske Jovenel kraze tout enstitisyon nan peyi a. Jodi a ULCC vin yon bagay tonton makout. Yon bagay lame Dayiti k ap arete moun, k ap fè pèsekisyon politik. E se sa k fè nou menm nou di nou p ap bese lèbwa pa rapò avèk pwovokasyon sa a. Men se yon pwovokasyon byen kalkile. E m vle nou entèlijan. Paske Jovenel santi ke l echwe totalman. Li fè zewo, jan Mèt Andre sot di l la. Men chak fwa li santi pèp la pral mande l regleman, li kreye yon divèsyon. Dosye Youri a, se pou kreye divèsyon. Paske Jovenel konnen trè byen ke Youri pa gen anyen pou l wè avèk ULCC. Paske Jovenel, lè Jovenel te antann li avèk Youri, chak jou l te nan fèm nan. Sa di, chak jou l te nan fèm nan. Sa vle di jodi a, Jovenel te konn ap desann nan fèm nan, li pa kapab ap mande Youri eksplikasyon sou fèm nan. E se nan sans sa nou di, nou p ap pran nan pwovokasyon sa. E m byen kontan André sot bay repons, pandan n ap defann, n ap atake tou. Kouri pou kouri e Jovenel ki pou kouri. Paske pandan 3 mwa n te mete l nan kacho. Men estrateji yo te manke ki fè l retounen sou nou. E se sa k fè n di, pandan batay ki pral demare la, nou gen 3 peryòd. Jan Doktè Schiller sot di l la la, gen yon tranch mobilizasyon k ap demare depi semèn nan pou rive 3 novanm. M byen di nou 3 novanm. N a note sa. E 3 novanm pou rive dezyèm lendi janvye, se pral yon mobilizasyon aktiv. Si gen tan, si gen tan. Pa fè pwojè pou 2000. Non, paske nou p ap bese lèbwa. Nou p ap bese lèbwa. Paske menm lè Jovenel ale, n ap kontinye batay pou chanjman. Paske sistèm nan fò n derasinen l totalman. E se nan sans sa m ap di, jan Schiller sot di l la, pwoblèm peyi a, se pa konvoke Youri nan ULCC. Se dola ki 124 goud pou yon dola. Se li k pwoblèm nan jodi a. Ou pa ka mawon pwoblèm nan. Pwofesè k pa ka touche. Se pwofesè k pa ka touche k pwoblèm nan. Se enflasyon an ki 24 pousan. Lè yo pale n de enflasyon, sa vle di lavi chè. Sa n te konn achte pou 10 goud, kounye a li 100 goud. E se sa k rele enflasyon an. Gran ekonomis yo pale de enflasyon, men nou menm nou pale de lavi chè oubyen mizè klowòks. Sa vle di nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Jan Schiller sot di nou toutalè a, nou gen yon to de kwasans negatif paske to demografik la siperyè pa rapò avèk to de kwasans ki genyen. E sa vin ba w yon to de kwasans negatif. Sa vle di pa gen lespwa menm anndan peyi a. Pa gen lavi ankò. Paske peyi a pa pwodui richès. Sa vle di nou pa gen anyen pou n manje prèske. E nan menm moman an, gon ensekirite galopant kote moun ap mouri patou, gang ap moute tout kote. Sèlman la Site Solèy, se 50 moun ki mouri nan yon bat je. Sa vle di, sitiyasyon sa a nou pa ka dakò l. Ti bebe ap tonbe, fanm ansent ap tonbe. M kwè sa ap reveye sosyete a. E nou pa bliye pwomès Jovenel te fè yo. Kouran 24 sou 24. Li te di l ap fè l nan 24 mwa. Men jodi a se blakawout 24 sou 24 pandan tout manda l la. Afè moun ap pale de 2 mwa pa gen kouran, se pandan tout manda Jovenel la pa gen kouran. Non nou te nan blakawout kounye a nou nan fè nwa. Nou nan fè nwa. Kesyon manje l ap mete nan bòl nou an, kote manje a? Kraze, kraze, kraze bòl la. Kesyon kòb l ap met nan pòch nou an, kote l? Kote wifi l t ap bay jenès la sou Channmas? Kote teleferik Okap la? Kote wout l ap fè patou yo? Kote karavàn nan? Lise li t ap fè yo, kote yo? M gen tan pou m site paske Jovenel se nèg ki chak fwa l pale e pwomès pa t ap janm fini. Men m ap di nou, pandan gen G9, gen yon ti G5 ki bò kot G9. G5 lan se administrasyon amerikèn nan. USA. Se pa pèp ameriken non, pèp ameriken bò kote. Men se administrasyon menm ki pa vle pèp ayisyen viv. 2, 2, se phtk ki kraze peyi a pandan 10 an. 3, se tèt lapolis la. Jodi a, yè, oubyen nan jou k sot pase yo la, nou wè sa yo fè direktè jeneral lapolis. Kote ògèy li? Kote ògèy li? Poukisa l pa demisyone? 4, 4, 4, se lajistis. Lajistis mete tout militan nou nan mawon. Lajistis mete tout militan nou nan prizon. Lajistis de konivans avèk Jovenel. Pi gwo moso a senkyèm nan se gang yo. Se 5 antite sa yo ki kenbe peyi a an otaj. Men li enpòtan pou n di yo te kenbe peyi a an otaj paske yo menm yo gen lyen yo avèk Jovenel. E yo te di se kesyon konstitisyon ap regle, Jovenel eli pou 7 fevriye 2021 pou manda l fini. Sa a nou kite yo regle antre yo. Men nou menm o nivo sektè demokratik la, n ap batay pou n deloje Jovenel avan 7 fevriye 2021. Sa a se responsablite pa nou. E se sa k fè n di, batay 2019 la p ap batay 2020. Estrateji yo, y ap revize, ogmante. Paske jan Jovenel panse ke n pral batay avè l la, e pa konsa n pral batay. E se sa k fè m mande pou chak militan atravè peyi a fè brenn yo travay. Pou yo wè kisa n pa t fè ki fè Jovenel pa t ale. E pou n fè sa n pa t fè pou l ka ale pi fasil. E m ap mande nou pou nou kontinye mennen batay la tout kote. Katye popilè yo, nou pap kite l pa mesye. Fò gang yo bat ba devan volonte pèp ayisyen. Paske se nou ki te fè 17 oktòb, 18 novanm. Se nou k fè 3 mwa n kenbe Jovenel nan mawon. Anben, nou pral sòti. E m bay garanti, gang yo pap ka enpeche n sòti. Sa vle di, jodi a sa n ap defann la, se pou moun ki nan katye popilè yo. Se jèn gason, jenn fanm ke yo bay sèl altènativ se kenbe yon zam nan men yo. Bon nou menm nou di n ap fini a bagay sa. Fò yo viv tankou moun. Poukisa nèg yo pa bay lòt pitit yo kenbe zam? Poukisa nèg yo pa bay moun ki nan katye IP yo kenbe zam? Poukisa se nan katye popilè yo ba yo kenbe zam? Sa a n ap fini avè l. E se sa k fè n di n pral batay ansanm avèk tout moun nan katye popilè yo pou n chanje sistèm ki la a. E nan sans sa a n ap di batay la demare jan Chilè sot di l. Jedi, se yon gwo gwo kokennchenn randevou. M pa vle pèsonn moun bliye randevou sa a. M pa vle pèsonn moun rate randevou sa a. Prezans nou tout enpòtan. Paske n pral moutre Jovenel, nou menm, batay nou an klè, n ap kase sistèm nan e n ap bay Jovenel yon mesaj pou n di l wout li pran la a, l ap gen 2 chwa. Se swa li kouri pati kite peyi a, aprè lè gon gouvènman responsab k ap rele misye pou mete l penitansye. Oubyen li tou antre penitansye dirèkteman. Paske pou krim Jovenel fè, pou moun nou pèdi, mesye nou konnen ki valè militan k tonbe. Pou militan ki andomaje, pou militan ki nan prizon, Jovenel pa bay tèt li lòt chwa. E li k pa bay tèt li lòt chwa. Sa vle di, sa li enpòtan pou n di Jovenel li pa gen wout pa bwa. Paske l pa gen wout pa bwa, poukisa? Paske tout sektè nan vi nasyonal la boude Jovenel. Sa k fè Jovenel pa ka moute yon KEP? E 2 grenn manm li tande l genyen wi. Men, moun li genyen nan sektè vodou a. Moun li genyen nan sektè vodou a. Moun li genyen nan sektè vodou a. E pa, e pa moun, e pa, e pa reprezantan sektè vodou a non. Paske pèp ayisyen se yon pèp vodouyizan li ye. Li pa rekonèt moun sa yo. Sa vle di vodouyizan yo poko voye moun. Sa vle di se 2, se 2 raketè ke Jovenel gen nan men. E n ap felisite tout lòt sektè yo, tout lòt sektè yo nan vi nasyonal ki boude demach Jovenel la. N ap felisite tout pati politik yo, tout gwoup òganize yo, tout moun ki nan opozisyon an pou nou fè kout a kout pou n mache pou n deloje Jovenel. E se sa k fè m kwè jodi a gen de pa enpòtan ki franchi nan batay la. Paske opozisyon an li ini. Jodi a, opozisyon an se yon sèl blòk li ye. E n di gen 2 blòk anndan peyi a. Yon ti blòk ki gen yon minorite zwit ladan ki gen koripsyon, asasen, kriminèl, vagabon, vwayou ki dirije pa Jovenel e Martelly. E yon lòt gwo gwoup ki regwoupe tout revandikasyon pèp la, tout sosyete sivil la, tout pati politik konsekan yo, tout moun an jeneral ki di non avèk pwojè k ap detwi peyi a. Sa vle di, jodi a, si ou wè yon moun ki di l nan opozisyon, li pa gen menm langaj ak sektè demokratik, li pa gen menm langaj avèk Fanmi Lavalas, li pa gen menm langaj avèk lòt pati politik yo, konnen l nan manti, li pa nan opozisyon. Sa vle di, tout moun ki nan opozisyon dwe gen yon sèl langaj. Tout moun ki nan opozisyon dwe gen yon sèl langaj. Nou pa nan eleksyon. Nou pa nan eleksyon. Se nan deboulonnen Jovenel nou ye. Lè nan eleksyon wa kritike m. Lè w nan eleksyon wa batay avè m. Lè w nan eleksyon wa fè gè avè m se t ap de bòn gè. Men lè w pa nan eleksyon w pa kab choute sou mwen. Sa vle di li enpòtan pou n mande tout moun revize yo, resezi yo, paske pa gen 2 opozisyon, gon sèl opozisyon. Pa gen 2 pouvwa, gon sèl pouvwa. Pouvwa phtk fas a opozisyon kote pèp la ladan e tout pati anndan peyi a, tout sosyete sivil la, tout moun fon sèl. E se sa k fè n ap di jedi, lopozisyon an jeneral ap akonpanye Youri pou ale devan ULCC pou n al pote mesaj la bay pèp ayisyen e pou n di ke mobilizasyon an li deklannche sou tout teritwa.